Beni w yon lòt fwa. N ap ouvri Bib nou ansanm avèk mwen byen rapid nan 2 Korentyen chapitre 6, vèsè 14. Yon sèl grenn vèsè. E n ap li l konsa pou nan non Jezi ki gen tout pouvwa, n ap li l ann espanyòl e an kreyòl. 2 Korentyen 6, vèsè 14. No os unáis en yugo desigual con los incrédulos. Porque, ¿qué compañerismo tiene la justicia con la injusticia? ¿Y qué comunión la luz con las tinieblas? Pa mete tèt nou ansanm ak moun ki pa gen konfyans nan Kris la. Se pa sosyete konsa ki bon pou nou. Kijan nou ta vle wè sa pou bagay ki bon? Kòman nou ta vle wè, kòman w ta vle wè sa pou bagay ki bon, bagay ki dwat mele ak sa ki mal? Kijan pou limyè ta ka mache ak fènwa? Pawòl Bondye vivan. Leve men w di, Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Di alelouya glwa. Alelouya glwa. Di Senyè mèsi pou pawòl ou. Senyè mèsi pou pawòl ou. Senyè mèsi pou pawòl ou. Lave mwen, rense mwen, mete m disponib pou m kapab resevwa pwovizyon nèf chak jou anndan lavi m. O non de Jezi. Nou gen yon tit pou ansèyman aswè a ki se Kretyen pa konn zanmi lemonn. Kretyen pa konn zanmi lemonn. Alò, li gen yon espesifikasyon mwen sipoze fè anndan tèm sa a. Li ale pli restren ke Women chapitre 12 vèsè 1 e 2, 1 Jan 2 vèsè 15. Yo menm di n'aimez point le monde, que les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Women chapitre 12 vèsè 1 e 2, ki di konsa, l ap egzòte nou, frè ak sè n yo, pou n kapab egzamine avèk espri entèlijans lan tout sa ki bon, agreyab a Dye. Men l ale pli restren ke sa. Sa se sa m sot di la a, se yon sans laj. Men ansèyman aswè a la, li pi restren, li santre sou moun. Sou frè Toma avèk sè Byanka, sou konpòteman oubyen relasyon òm-òm. E li pi santre. Lòt la laj, sa li menm li pi santre. An gwo, kisa ki yon zanmi? M kwè anpil, anpil mesaj zanmi prezan nan moman sa. An gwo, kisa ki yon zanmi? Yon zanmi, se yon moun ki la pou kapab ankouraje w. Alò, nou pa bay non non, kòm m pa kwè gen moun ki te antre pou la premyè fwa. Se yon moun ki la pou ankouraje w e pa gen lè non plis pou bay non. Se yon moun ki la pou ankouraje w lè ou fatige. Lè moun ya ap ri, wè, pa gen lè, 30 minit. Yon moun ki la pou l ankouraje w lè w dekouraje. Se yon moun ki la lè w glise pou l kenbe men w pou w pa tonbe. Se sa yon zanmi. Se yon moun lè fènwa kanpe sou wout ou, k ap pase yon ti alimèt, k ap klere yon ti limyè pou w wè kote pou w mete pye w. Sa se yon zanmi. Yon zanmi se yon moun lè w dekouraje, lè w an tristès, k ap chèche yon ti souri bò kote w, k ap ede w. E nan sans sa, menm si w pa ta mande l èd, li toujou prè pou l ba w èd. Li ofri w èd. Se lè w gade w wè èd la blayi sou ou. Sa se yon zanmi. E yon sèl moun ki jwe tout privilèj sa yo rele Jezi de Nazarèt. Yon sèl moun ki jwe tout wòl sa yo dan la totalite, li rele Jezi de Nazarèt. Men pa kont, nou menm antanke kretyen, nou konn swadizan ke nou gen zanmi tou. Nou mete l ant parantèz. Nou konn swadizan gen zanmi tou paske se kretyen nou ye, fò nou imite Kris. Si Kris se yon zanmi, m sipoze ka zanmi yon lòt moun tou. Men m pa ka mete l nan nivo Jezi a. Men m te ka di, nou menm antanke lòm, antanke kretyen, 90 pousan moun nou wè oubyen ki swadizan zanmi yo, se moun ki toujou gen yon enterè komen y ap defann. De moun ki byen konsa, de moun sa yo gen menm enterè y ap defann. De vakabon, pa egzanp, de vakabon, w ap wè de moun sa yo toujou, yo alèz. Sa fè sa, youn ap kache pou lòt. Mèt tiye youn, li p ap devwale sekrè lòt si yo pa gen kont. De lang long. De moun sa w ap wè ki kanpe yo toujou se zanmi, toujou nan yon menm kote, y ap sou do moun. E la yo zanmi. E yo menm ki alèz, yo pa ka, lòt moun p ap janm ka alèz avèk yo. De moun sa yo toujou gen yon enterè y ap defann an komen. De medizan, de vakabon, de flannè ki legliz. De nèg sa yo pa janm manke lòt. Yon jou ou wè sa pa vin legliz, lòt la tou pa vini. Yo tout gon sekrè, youn ap pwoteje lòt. E kòm si w vle, y ap pran sentsèn an koken ansanm. De vòlò. Yo met ansanm pou yo depèpiye lòt. Yo fin ak lòt frè yo. De moun sa yo, w ap wè yo toujou zanmi. Sa fè sa yo gon enterè ansanm, y ap defann. De kanè de fanm. De moun legliz la la, yo renmen kale madanm yo, nèg sa w ap wè yo, yo byen, yo alèz paske menm moun nan yo ye. De wonflè de vi. De moun ki maledve. De moun sa w ap toujou wè yo ansanm, w ap wè moun sa yo se de bon zanmi. Depi w wè youn maledve, w wè lòt la ansanm, w wè yo zanmi, de maledve menm la. Bouch yo sal. De bòlèt man, moun k ap jwe bòlèt. M pa konn si ekspresyon an bon. W ap wè moun sa yo toujou ansanm. Nan maten fò lòt la pase kay lòt la pou di, ki rèv ou te fè? Mwen te m la, m te reve yon chen mòde m, ki nimewo l bay? Lòt la kouri bay 05, 50. Epi l make l, epi l ay. Sa se de zanmi. Se tip moun sa w ap jwenn ki ka zanmi. Men gen 10 pousan nan yo ki se bon bagay y ap fè wi, men yo zanmi moun, zanmi moun. Tankou de òm de jenou. De moun k ap priye, k ap chèche prezans Bondye, ou wè moun sa yo toujou renmen kole ansanm. Moun k ap mache dwat, de moun k ap mache dan la sentete, ou wè moun sa yo toujou kole ansanm. Paske yo gen menm enterè y ap defann. Paske omwen moun yo gen yon enterè y ap defann. Sinon yo p ap zanmi, w ap wè yo pa alèz. Yo gen dwa salye w, men yo p ap zanmi w, yo p ap kole avè w. E lè nou di mèsi Senyè pou levanjil. Mèsi Senyè pou levanjil. Mèsi Senyè pou levanjil. Mèsi Senyè pou levanjil. Sa fè l ap difisil pou wè yon moun serye ak yon moun ki pa serye. Moun sa yo, yo zanmi. Se la rezon pou lakèl Labib ap pale nan 2 Korentyen chapitre 6 vèsè 14, limyè pa gen anyen pou wè avèk fènwa. Fènwa a, se pou sa li itilize, se pou fè tout bagay ki sal. 90 pousan lòt moun ou tande ki zanmi yo, se nan bagay sal yo ye. Frè Toma ka zanmi avèk frè entèl, e paske m ap kache pou li, m ap kouvri pou lòt. Ak mal la, li antre anndan legliz. Menm si m konnen nèg la pa dwat, li pa kòrèk, m kouvri pou li, li kouvri pou mwen, m p ap devwale sekrè l, li p ap devwale sekrè m, nou toude nan fil, nou pral pran sentsèn, nou pyès p ap denonse pèsonn. Nou de sanwont. Nou de sanwont. E kòm si w vle de moun sa yo a, menm si w wè y ap adore, y ap louwe, y ap ranpli, yo ranpli anvan tout moun. Tip zanmi sa yo, 90 pousan. Anvan mizik la bwase, se yo k ranpli anvan, kraze chèz. Avan adorasyon an lanse, moun sa yo konn kantik, yo konn danse, yo konn louwe, yo konn ranpli. Sa k pi mal la, zanmitay la antre menm anndan adorasyon, lè se entèl oubyen zanmi pa l la, lòt, lòt, lòt pale anpil, lòt lanmi lòt la k ap dirije, w ap wè li menm li ranpli. Lè se frè Toma k ap dirije, ou mèt pike l, li p ap ranpli. Paske nou pa zanmi. Lè se frè Baka k ap preche, w ap wè l ap ranpli. Men se lè frè Senjis k ap preche, li pa ladan. Pa ladan, paske nou pa zanmi. Nou pa gen menm enterè. Nou pa al ansanm. Y ap anndan legliz. Alò, poukisa m fè parantèz sa a? Se poukisa? On moun ki legliz, ou ta sipoze gen menm enterè avèk moun k ap chèche Bondye. Paske si mwen vin legliz, mwen pèdi tan m. Alò, pou fason de pale, lè w vin legliz, se pa tan w vin pèdi. Alò, mwen kite sa m gen pou m fè, pou ofis m gen pou m te fè lakay la, mwen vin pase yon tan lakay Bondye. M vini chak dimanch, chak madi, chak mèkredi, chak vandredi, mwen la. M ta sipoze vin yon moun, si anlèvman ta fèt kounya, m ta sipoze la. Sa k fè sa? Si mwen m ta manke gen gras oubyen gen pwovizyon m ta manke pou ta rann li posib pou sali mwen, m ta sipoze kole bò yon moun m wè ki ta sanble moun sa gen enterè syèl. Li m kanpe bò kote l, m fè zanmi avè l. Menm se pye l m ta mare, m ta makònen bò kote l, m ta resevwa kèk ti gras, m ta chanje. Alò sa vin trè, kòman di sa, trè, trè, trè dwòl pou yon kretyen legliz, epi lè w voye gade ak kiyès li zanmi, ak yon payen. Payen w ye tou frè m. Jan renmen di sa la, plizyè moun renmen di sa, yon kretyen ak yon payen ki zanmi, se de payen. Ki payen yo ye? Yon fo kretyen yo ye. Yon oungan avèk yon kretyen ki zanmi, se de fo yo ye, oubyen gen yonn nan yo ki fo. Paske de moun sa yo gen enterè, ta sipoze gen enterè kontrè. Yonn ta sipoze ap bay lòt pwoblèm. Ebyen, si w wè yo konsa, se oubyen yonn nan yo s on fo, oubyen se de fo ki ansanm. Alò, kounye a li vin tèrib, li vin enkwayab. Ou vin pa ka konprann sa k ap pase. Pou pa egzanp, ou pran yon jèn gason legliz la, li parèt li di w, pastè, m pral prezante w yon moun ki anfas mwen oubyen moun ki mennaj mwen, kiyès li ye, yon payen deyò, m ap tou ba w sanksyon. Ou pa ka legliz pou ki moun ki mennaj ou, se yon payen. Ak sa kretyen pa zanmi lemond. Lè sa payen pa renmen pou pyès bagay. Payen renmen pou fanm, pou l pran fanm. Pou pran gason. Ou menm kretyen, wi sa w kretyen se pou adore Bondye, pou sèvi Bondye. Li menm li gon lòt enterè. E imedyatman ou renmen ak payen, ou chaje demon payen sou ou. Li dekouraje w. Alò sa enkwayab pou yon jèn fi parèt, li di w, frè Tomo, pa bezwen vin mande m konsèy sa menm. Pa ladan, m ap tou di w chita anba. 2 Korentyen chapitre 6 vèsè 14, Djoubos es iguales. Moun nan antre nan chanm nan avè w. Ou kanpe w ap gade. Moun legliz. Li fèmen pòt la. Ou la w ap gade. Ou pa di anyen. Li mete vantilatè. Ou pa di anyen. Li mete, rale telefòn nan, li mete l ap anrejistre. Ou pa di anyen. Tout bagay pase, ou pa di anyen. Lè w vini demen maten, w ap vin ado, w ap vin moute nan rans ou ye. Pa gen pyès pa w ap fè. Anyen plis anyen egal anyen. Pa ta vin pran kòz adore, tchili tchitchi ou pa menm ka mache, ou pa ka ouvri pye w, ouvri pye w adore Bondye. Depi w leve ak payen, ou pa gen vis ankò, ou pa gen bouyon, ou debouyonnen. Ou devise, ou san vis, degaje w, si w gen zòrèy pou tande, tande, soti kote w ye a, pase la a pa la o, se kretyen w ye. Alò, vin kote, e kwè m si w vle, yon moun konsa, yon jèn fi konsa, li menm la se yon gason payen, moun konsa w pa janm alèz nan lavi w, nunca, an espanyòl. W pa janm alèz nan lavi w. Sa k fè sa? Ou ka wè yon bèl opòtinite parèt pou ou demen si Dye vle. Lè moun al mande enfòmasyon pou nan katye zòn kote w rete a, kwè m si w vle, l ap gen yon zanmi ki di w non, pa antre la. Pa antre la. Sa se yon machin repare, tout boulon yo soude deja. Lè w pa ka kouri machin nan, ou ki soti, vakabon pral ri w. Gade, gade kisa Pwovèb chapit 27 vèsè 21 di. Pwovèb chapit 27 vèsè 21. An moun ki jwenn an kreyòl. Pwovèb 27 vèsè 21. Li di konsa. 21. Aha, 21, 21. Yo pase lò ak ajan nan dife pou wè si yo bon. Aha. Konsa tou, daprè jan yo nonmen non yon moun, yo ka di ki moun li ye. Yo pase lò ak ajan nan dife pou yo wè si l bon. Konsa tou, se daprè jan yo nonmen non yon moun pou wè ki jan de moun yo ye. Si w bezwen konn ki moun frè Toma ye, al nan katye zòn lakay Toma, mande enfòmasyon pou li, jan w tande moun zòn nan ap nonmen non l, w ap konn ki moun li. Se yon vòlè, se yon angatè oubyen èske m kretyen vre? Amen. Si w bezwen konnen kiyès mwen ye, e nan zòn kote m rete, nan katye kote m rete, ak moun m la, ak moun m ap demere, nan travay kote m ye, al mande ki moun m ye, èske se pa yon maledve, èske se pa yon vòlò, èske se pa yon lanno m ye? Alò, lè yo fin ba w enfòmasyon, w ap konnen ki moun mwen ye. Alò, imajine ou menm ki antre nan chanm jèn gason, sa k pi mal la? Moun ap gade w, tout vwazinaj ap gade w, ou antre nan chanm. Moun legliz. Pòt la fèmen. Jene moun, moun sa pa konn jene, pale bagay la kreyòl. Ventilatè ou pran chapo. Ou antre nan chanm, li fèmen. Al manifeste, al montre drapo. Epi moun ap gade w. Sa konn fè wont. Sa ki mal la, kay kote yo antre avèk ou a. Omwen, si se te yon otèl, e moun nan te pase, li pran machin, li pran gen Uber kounye a, yo pran Uber, vit pa fime, yo antre. Moun menm si Jezi wè w, menm moun pa ta wè w. E lè pafwa yo mande kretyen prete chanm. Wi, ou sezi. Lè yo mande kretyen prete chanm. Wi. Yon kretyen m konnen mande prete chanm ou ta bay chanm sa ou anba sanksyon. Ou ladann tou. Ou tou ladann. Paske wè kretyen an la fò malonèt, si l ta vin mande w paske l konn wè lakay ou a se yon otèl. Paske vrè kretyen an, li gen de faz ladan, wi, nan sans sa. Yon kretyen ou gen dwa vin mande, li gen dwa joure w, li kouri dèyè w. Sa se yon vrè kretyen. Li gen yon lòt, tankou mwen si w vin mande m, m ap ba w chanm nan. Wi. Men lè w soti w ap jwenn pastè deyò a, w ap jwenn tout lidè yo deyò ap tann ou la. Wi, mwen konnen. Lè w soti, w al jwenn pastè deyò a avèk liv sal nan men l, ou pral marye. Bagay sa yo fòk nou gen lespri, w a wè fò w ap pèdi pou kite l pèdi. Lè ka gen bèl timoun sa. Bèl ti sè m sa epi m k ap pèdi nan eta sa, epi m la m ap gade epi mal m ap pale. Rachte m pou letènèl. M ap rachte w pou letènèl. M ap prete w chanm ou, lè w soti ou soti a tou marye. E mari w te bezwen, men mari. E madanm ou te bezwen, men madanm. Degaje w. Sòm premye, kisa l di? Kisa Sòm premye di? Qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté auprès des courants d'eau. E ki sa k pase pou mechan yo? Il n'est pas ainsi pour les méchants. sont comme la paille que le vent dissipe. Ah, c'est pourquoi les méchants ne réussissent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Pechè ou pa ka reziste kote moun jis yo ye. Oubyen yo soti kite sa la nèt, oubyen nou chanje yo. E pou sa la, nou pa dakò moun ki kretyen pou pi bon zanmi w lan se yon payen, se yon vakabon moun k ap tire, moun k ap jwe domino, m pa konn jwe domino, m pa ka zanmi moun k ap jwe domino, m pa konn jwe bòlèt, m pa ka zanmi moun k ap jwe bòlèt. Si m kanpe avè w se pou m preche w levanjil, li fè m kanpe bò kote w men se pa pou m jwe domino. Alò, ou ka lage avèti, pa tiye kokobe. Nenpòt moun ki payen la, yo rankontre grenn avè. Yon lòt moun ki kretyen, yo rankontre grenn avè yon payen. Depi w batize yo tou an sanksyon. Tou an sanksyon. Kòman w bagay pastè? Plat atè. Plat atè. Paske m pap dakò pou ap vin sal legliz la. Sa k pi mal la, yo sèlman odasye, yo sèlman, kòman m te di sa, yo pwofesyonèl nan sa y ap fè a. Kwè m si w vle, aprè kèlke jou, w wè yo piche pase w. Adorasyon fè dlo sot nan je yo, yo ranpli pase w e yo nan salte. Dakò, gade yon pil moun ki malad, y ap fè pastè, y ap fè pastè pase mizè, fè lidè pase mizè nan priye pou moun, moun malad w ap priye, moun nan pa ka gaye, se twòp salte, twòp sentsèn yo pran nan move kondisyon, li fè yo vin rabiye anndan salte. Menm si w priye pou li jodi, li gon ti soulajman, aprè demen li vin menm jan oubyen pi mal. Paske li rabi deja, li kanni deja. E kwè m si w vle, si w pa dakò, repanti yon jou Letènèl ap montre tout moun anba. Se si pa nan rans avèk moun. Ou pa ka pase Bondye nan betiz. Je vous ai donné du temps pour se repentir. Ceux qui ont les oreilles entendent ce que l'Esprit dit à l'église. Moun ki gen zòrèy tande sa Lespri Bondye ap di. M ba w bon tan pou w kapab repanti. Ou menm ki kretyen ki anndan legliz la, k ap fè malpwòpte deyò avèk moun deyò, oubyen avèk menm konpayon anndan legliz la. Letènèl ba w tan pou w kapab repanti. Sinon, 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 l ap fè w wont pami tout moun e an piblik. Gen moun ki te terib lakay Bondye. Letènèl egzòte yo yon fwa nan predikasyon, yo egzòte yo de fwa avèk yon sèvitè, yo egzòte yo twa fwa. Yo egzòte yo, egzòte yo pa pran konsyans. Mande kote yo, èske yo legliz toujou? Non. Li di p ap sèvi avèk salte. Li ba w tan pou w kapab repanti. Sodòm avèk Gomò te vin pouri avèk salte. Letènèl te boule yo paske li pa t dakò sèvi avèk yo. Ou menm ki nan legliz la, li pale w yon premye fwa, yon dezyèm fwa, li egzòte w, w ale tande. Ebyen yon fwa l ap pase sou w, siklòn ap pase, l ap ravaje w, l ap lage w nan lanmè, e pèsonn, menm si la, menm si lè y a tire zen, yo p ap ka ranmase w ankò. Letènèl pa sèvi avèk vakabon, avèk mokè. Pito w pa t vin legliz. Pito w pa t vin legliz. Depi w twò kole, ki danje ki gen nan sa? Depi w twò kole avèk lemonn, pa bliye m te fè diferans la pou nou, se yon sans respè. Lè m pale de lemonn, m pale de moun avèk moun. M ale an pa antre anndan 1 Jan 2 vèsè 15, ni Women 12 vèsè 1 e 2, men nou plis santre la de relasyon moun ak moun. Sa vle di lè m di l, pou pa jeneralize l. Depi w twò kole avèk lemonn, w ap sèvi Satan enkonsyamman. Menm kantik, menm mòd w ap itilize lè w pral sèvi Satan, san w pa konnen. Sòm 26 vèsè 4. Men sa l di, vèsè 4, 5. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux. Je ne vais pas avec les gens dissimulés. Je haïs l'assemblée de ceux qui font le mal. Je ne m'assieds pas avec les méchants. Sa pa vle di, menm moun ou wè pa sou moun ye a, si w se yon moun ki te byen konnen, ou pa t sipoze chita bò kote l. Sa vle di, si m wè sè Lorèt sou moun ye, se bò sè Lorèt m ta sipoze vle apiye. Men si m wè frè Toma pa sou moun ye, epi m wè se bò kote l m vle apiye, ebyen m vle chite, m vle chite, m vle kriye wout la paske sa vle di m pa sipoze chita bò payen yo. 1 Korentyen chapitre 15, vèsè 33. Pa tout moun konnen sa. Paske yo tire yon pwovèb la li ki di konsa, mauvaise compagnie corrompt. Ne vous trompez pas, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Yon pwovèb yo tire ladan. Korentyen 15, vèsè 33. Moun ou kole avèk yo, moun ou abitye avèk yo, li gon enfliyans li fè anndan w, li fè nan ou menm. W ap gade yon nèg ki tout antouraj li se rasta, e avan m ap pale sa avè yon patnè kote m ap travay la, yon ti patnè, nèg la byen kanpe, yon bo gason, m poko janm tande misye ap bay blag ki pa bagay devègonde. Misye rele misye aprè, l di bon ou menm menm menm, nan ki zòn ou soti? Paske m poko janm tande w ap pale pou m kontan non. E yon nèg ki di, ah, ou deja wè nèg ki kote payen ak payen, ou deja wè nèg ki kote nèg la ye. Sa vle di zòn kote w soti a, oubyen anfliyans moun ki antoure w yo, yo gon ti bagay yo met anndan w kanmenm. Aprè Labib ap pale, twazyèm nan vèsè pi ba yo di w deplase nan mitan yo, sot nan mitan yo, pa rete la, pa rete la, deplase, deplase, paske la, li pa pran moun y ap frape, ou gen dwa kriye tou wi lè w nan mitan yo. Pa sa Bondye te fè Lòt, kòm li te deplase yo, retire yo la, èske yo te ka frape, yo te ka kriye tou, èske yo te nan mitan moun sal yo? Epi ou menm kote w chita, w ap jwe kat tout jounen ansanm avèk yo. Yon batay pete, premye moun k ap pran kout boutèy se ou, pa gen lòt moun. E ou devèn, e moun legliz ou ye, y ap fè w wont menm, ou sou moun. Sa w pèdi la? E Bondye nou an, wi, Jezi Kris la, li si tèlman konnen sa l ap fè, li vle di ak mwen m konvèti, mwen vle sèvi l avèk senserite. Tout ansyen zanmi m te gen, ki te konn fè tout vye bagay yo, li ekate yo de mwen, san nou pa gen kont. Epi kounye a ou menm nan soumoun ou, nan soumoun ou oubyen nan enteresant ou, ki moun ou al ranmase ak ou, menm moun Bondye te retire bò kote w yo. W ap konn jòj. Alò, ou dwe pa wè se pou sa menm Satan vin voye l la, li vin ranpli misyon l. Te nan anndan legliz la, ou dwe pa wè kote l chita a, lè w chita bò kote l, ou pa ka adore. Paske l gen wòb sou li, oubyen gen jip long sou li, oubyen l gen yon vwal nan tèt li, ou wè l ap vole anlè, l ap danse. Dayè moun sa yo se sèl adorasyon yo renmen, vole anlè. Yo pa renmen tande mesaj. Lè mesaj pral ekspoze, tout ale. Yo soti, y al bay blag. Yon mesaj wap se tout malad. Kot frè Yvens? Kot frè Yvens? Frè Yvens wap fè de yo aprè. Se vre. Enben bagay map pale a. Ou pa ka mizisyen, mesaj la prese wal sak pase. Alò fòk nou kòmanse pran mezi avèk moun sa. Ou pa ka mizisyen, adoratè, predikatè, mesaj la prese ou pa la. Sa kote ou pran? Kote ou ale? Li gon djab yo rele gade ti gita demanbre avèk danbala moun ki te konn ansyen houngan yo se mason yo konn sa trè byen djab sa yo pa vle moun tande mesaj sa konn wè yo kenbe adorasyon kenbe adorasyon le 2 zèdtan epi 30 minit mesaj 15 minit moun ranpli ranpli yap swe yo pyès pa malad lè yap danse men kon mesaj tout moun malad yale tout ban yo vid. Ti gita demanbre, Dambala avèk tout rejiman k mache avèl yo. Yo k responsab bagay sa. Frè piti menm desann an. Ale bon frè. Pwovèb chapitre 13 vèsè 20. Ann li sa ansanm avè m. Kounye a wi. Se mwen bay la pou li menm sèl chita li kwaze pye l. Pastè pa bezwen w. Ale pastè sa pa bezwen w. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Pwovèb chapitre 13 vèsè 20. Ann li sa ansanm avè m. 13 20. Aha. Pwovèb 13 20. Aha. Celui qui fréquente les sages devient sage. Celui qui fréquente les sages devient sage. Mais celui qui se plaît avec les insensés s'en trouve mal. Mais celui qui se plaît avec les insensés s'en trouve mal. S'en trouve mal. Yon moun ki kanpe avèk moun saj, ou vin saj. Men moun ki kanpe avèk move moun, sa ka pase w, ou vin vye moun tou. Paske nan men moun saj la, gen de bagay m ap kopye anba, ou konprann? Donk, si m wè pastè gon onksyon la, m ta renmen yon onksyon, se yon bon dezi li ye. Kounye a, sa m ap fè, m ap kole bò pastè pou m mande l ki sakrifis, m wè si m ta pran yon ti bagay nan men l. Epi lòt semèn nan, w ap sezi wè m gen dwa gen menm onksyon an. Men si m wè frè entèl, chak 2 semèn li vin ak yon menaj pandan legliz la epi nèg la vin bò kote, sa k ap pase? Sa k ap pase? Sa k ap pase? M ap vin vakabon tou, m pral fè eksperyans tou. Paske ak moun m bwode a li menm k ap enfliyanse m. Sa mwen kanpe bò kote l la, se li menm k ap enfliyanse m. Pwovèb Sòm 119 vèsè 63. Kisa l di? N ap li l pou ou pi rapid paske lè a deja rive, te 21. Fè m kado 5 minit e m mande w eskiz pou 5 minit la. Sòm 119 vèsè 63. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent et ceux qui gardent tes ordonnances. Vle di kisa moun dwe fè? Se moun ki gen krentif pou Bondye ou sipoze fè zanmi avè l. Sòm 119 vèsè 63. Pwovèb 12 vèsè 26, n ap li vèsè yo pou ou, n ap oblije rezime pou ou paske lè a pa sifi, m pa renmen abize. E Pwovèb 12 vèsè 26, ann li l avè mwen. Pwovèb 12, 26. 12, 26. Le juste montre à son ami la bonne voie, mais la voie des méchants les égare. Jis la montre zanmi l bon wout kote pou l pase a. Men mechan an oubyen move moun nan, sa l fè? L ap devye w, l ap devye w, l ap retire w sou wout la. Ebre 12, vèsè 15, ki sa l di? N ap prale rapid. Ebre 12, vèsè 15, m ap li pou ou, m genyen la. Veillez à ce que nul ne se prive de la grâce de Dieu, à ce qu'aucune racine d'amertume poussant des rejetons ne produise du trouble et que plusieurs n'en soient infectés. Veye! On bann moun k ap simen divizyon anndan yo, ki se yon bann rasin pouri, k ap bat yo, kapab enfekte w anndan legliz la. Si m chita bò kote w, w anpeche m adore, sa pou m fè pou m deplase la oubyen ou menm w ap deplase. Si w ap tranble, se frape w ap frape m, ou met timoun an danje, m ap zongle w, oubyen mwen menm m deplase bò kote w. M p ap rete bò kote w. Paske ou gen pou moun wè w vin legliz, yo vin ak 15 timoun, yo lage tout anmidan sal la, pandan w pa ranpli, pandan w ap santi yon bagay, ou tande yon bagay frape w, bow. Moun sa pa sou sèvi Bondye. Kenbe timoun yo silvouplè. Nou detounen moun yo twòp nan adorasyon. Pa kite yo mache anndan legliz la. Non, k ap ponpe dèyè. M pa konn si w dakò avèk levanjil sa. Gen de pafwa w ap beni, epi timoun nan vin frape w, li anbrase w konsa. Li anbrase w, ou ta beni pou tou dekonsantre. On ansèyman fèt lekòl dominikal ap fèt, nèg la bay blag dèyè, l ap fè yon lòt ti ansèyman. Sa se dezòd. Se sa k malè, gen anpil moun k ap apiye, yo reponn wi. Yo la yo nan diskisyon. Men sa ou ta sipoze tout anba sanksyon. Sa fè gen anpil moun ki p ap byen ak frè Toma, si m pa nan dezòd. Si m te di wi pou yon bagay, se wi. Si m di non, se non. Si gen yon moun k ap pale, ann tande sa l di. Si w pa dakò, oubyen w gen objeksyon, w ap leve men, yo pase w lapawòl, lè sa w pale, tout moun ap patisipe. Men se dezòd, yon moun ap pale, epi lòt ap bay blag, oubyen l ap kòmante dèyè a, an silans avèk lòt. De, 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 kòman w di bagay la? De, de fèzè. Women chapitre 16, vèsè 17. Mais je vous exhorte, frères, à prendre garde à ceux qui causent des divisions et des scandales au préjudice de l'enseignement que vous avez reçu. Éloignez-vous d'eux. M ap konseye nou pou n pa pran plezi avèk moun k ap fè diskisyon avèk ansèyman ke nou te, oubyen n ap aprann ke nou te aprann yo. Elwaye nou de moun sa yo. Lè nou wè bagay sa ap pase, ou te chita la, deplase oubyen fè l deplase. Se moun. moun sa, li pa vle pou aprann. Lè kont Dominik a la fèt, l ap fè yon lòt lè. Li pa vle pou aprann. Deplase oubyen fè l deplase la, oubyen fè l silans. Mande si l pa tande bra frè Toma. Di men sa Women 16, vèsè 17 te di. Alò, si l pa dakò, l a chire vèsè a oubyen l a efase l nan Bib li a. E menm si l efase l nan Bib pa l la, l ap toujou nan pa w la, w ap ka li l ba li. E fò l oblije dakò, paske si l vle al nan syèl, si l pa vle al nan syèl, degaje w soti la. Kite legliz la, pa moun ki vle ale. Si m vin la, m vin la, m ta, gade, yon chalè, m ap vin talè a, m santi m swe, gade yon chalè, m pa ka sipòte yon chalè pou m vin nan prezans Bondye. Epi lè m vini, m pa ka adore. Akoz de frè entèl, akoz de sè entèl, m ap zongle w. Oubyen m ap deplase. Si moun yo m ap ba yo sentiwon, m ap kenbe yo, oubyen m ap mennen yo bay manman yo menm jan. Gen dwa pa manman yo byen konekte yo, oubyen papa byen konekte yo la. Y ap sou son levanjil, epi moun nan deyò ak timoun nan la. E lè sa a, l swaf dlo, lè sa a, l pral tou pa, epi li menm l ap adore. Li se menm, l ap adore. Ale Bondye, e sa fè m voye la menm pou l vin nwi moun. Ebyen, bon di mèsi Senyè pou levanjil. Pa bliye ou se limyè. Ou se limyè, ou sipoze la pou briye lòt yo. Tout sa k pa nòmal, se bagay fè nwa. Ebyen, si m se limyè pou yon bagay ki pa nòmal, fò m kapab pote limyè ladan l pou l kapab klere tou menm jan avè m. M pa sipoze egoyis avèk limyè. Si m wè yon bagay ki pa bon, m pa denonse l, mwen peche daprè Jak. Jak, Jak kisa pastè? Yon moun ki konn yon bagay bon pou fè ou pa fè l, Jak 4 vèsè 17. 4, 17 byen oubyen 22, bon ale. Si gon bagay mwen ta dwe fè, ou pa fè l, ou ta dwe fè l, ou pa fè l, ou se peche. Leve men w di mèsi Senyè pou levanjil. Mèsi Senyè pou levanjil. Leve men w di mèsi Senyè pou levanjil. Mèsi Senyè. Leve men w di Senyè. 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 Apati de aswè a. Apati de aswè. Mwen chwazi. Mwen chwazi. Pou m deplase. Deplase. Bò kote. Bò kote. Tout moun. Ki pa sou ou. Tout moun ki pa vle swiv ou. Tout moun ki pa vle swiv ou, yo pa sipoze zanmi mwen. On gwo deklarasyon ou fè la wi. 2 Korentyen 6 vèsè 17, li di w deplase bò kote moun yo. 1 Korentyen 5 vèsè 11, men sa l di, m ap li l pou ou, epi nou fini ak sa. M ap fini. Di maintenant, ce que je vous ai écrit, ce n'est pas avoir des relations avec quelqu'un qui se nomme frère, est impudique, ou cupide, ou idolâtre, ou outragé, ou ivrogne, ou ravisseur, de ne pas même manger avec un tel homme. Pa yon tèl, paske nou pa gen lè. M regrèt chak lè m ap preche m pa gen lè. Moun yo renmen konpliman wi. Mesaj la bèl. Pa gen lè. Degaje nou. Sa se yon konsèy Letènèl ap ban nou. Gade tout bò kote w. Kote w chita, kote w rete, epi chwazi moun pou kole avè l tande. Apati de aswè. Chwazi moun pou fè zanmi avè l. Chwazi moun pou kole bò kote l. E tout lòt moun yo. Li gen yon mesaj oubyen yon fòmasyon ki genyen kote nou idantifye kretyen oubyen pwotestan an 2 gwoup anndan legliz la, gwoup A epi gwoup B. Gwoup A se moun ki trè ki trè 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 dans la spiritualité, k ap chèche Bondye avèk tout fòs yo, avèk tout yo menm, kò, am, espri, y ap chèche Bondye 24 sur 24, 7 sur 7. Gwoup B a, se moun ki anndan legliz tou, men yo vag. Alò, bat pou kole bò gwoup A a, epi elwaye w de gwoup B a, y a fè w vag B. Pou w tonbe nan vag, sa ki pral chite aprè, ou pral vin chite. Lè w chite, gade si w vle, gen anpil moun yo te kòmanse ansanm avèk yo, kote yo ye. Gen anpil moun ki te mennen w legliz, kote yo. Gen anpil moun ki te konseye w, ki te preche w levanjil, kote yo. Yo soti, paske yo nan gwoup B a, yo te vag. Anyen pa t anyen pou yo, jiskaske y ap pran echèl nan pa anyen, sa pa anyen, sa pa anyen, jiskaske yo deyò, yo deyò nèt. Mwen di, ke Bondye beni w, ke l montre w moun pou chwazi kòm zanmi, ke l montre w moun pou kanpe bò kote l pou w kapab avanse nan de pwochen randevou a, pou l apèze avèk Kris lè l vin chèche nou. O non de Jezi. Leve men w di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Analize pou wè si w nan gwoup B a oubyen si w nan gwoup A. Si w nan gwoup A, detache w de gwoup B a. E mwen toujou repete sa, zanmi avèk yon moun ou wè nou gen menm enterè n ap defann nan Bondye. Tande, lapè Bondye avè w. Sinon l ap enfliyanse w vè lemal. Rapidman ou wè yon kretyen pa wont li di w anyen pa anyen, detache w de li. Paske tout sa k pa anyen lakay li, men dan la spiritualité kay Bondye, li pran yon gwo panyen, tande Bondye avè w. Tout sa w wè k pa anyen lòt bò a, o pwen de vi espirityèl, l ap plen gwo panyen. Epi lè w gade, se gade w gade w wè ou byen lwen avè l prale. An nou fikse Bondye, epi an nou ranmase gras pou nou kapab avanse. An nou mete debou, nou pral priye Bondye pou nou kapab ale. E nou swete Bondye va pran swen ou, beni w, kache w. Nou vle fè yon priyè de restorasyon pou frè Wisnel. Nou mande lidè yo antoure li, pase jwenn nou, n ap priye avè li. Yon priyè de restorasyon, ke Bondye akòde l gras e fè wout pou li. Epi kenbe li kay Bondye. Nou vle priye avè l la wi. Pase jwenn nou, priye avè l. Pa bezwen nou fè tout sa. Nou fè yon priyè avèk li, yon priyè de restorasyon. Afin ke Dye va devèse gras li sou li. E pèmèt li wè Bondye nan yon lòt dimansyon. Ke l kapab wè Bondye yon lòt jan. E ke Leseyè mete prezans li nan li. Afin ke lè l ap dòmi li nan je.